Yes Lord, Bondye beni nou tout, zanmi m yo, frè m yo, sè m yo, patou kote ke nou ye. Mwen kontan pou ke mwen kapab la ap pataje ansanm avèk nou videyo sa. Mwen ankouraje nou pataje li avèk zanmi nou, pataje li avèk tout lòt moun. Se yon videyo ki mwen kwè ki vrèman edifyan. E mwen kwè ki gen anpil pawòl de sajès ladan l. Pataje l ak lòt moun e kite yon kòmantè ladan l. Sa ap vrèman enteresan pou ka pèmèt ke non sèlman mwen wè kòmantè ou yo, e sa ap pèmèt tou ke mwen kapab ankouraje kontinye fè travay sa. Nan videyo sa a, mwen ap aprann yon bagay ki vrèman enteresan ke mwen jije ki nesesè pou ke mwen pataje l ansanm avèk ou. Nou chak, d'une manière ou d'une autre, nou fè gaf, erè nan vi sa. Dieu merci, nou konnen yon Dye ki konpatisan, ki lent à la colère, ki rich an bonte. Genyen de prensip dan la Bib e ke mwen dekouvri ki ede m anpil e mwen ta renmen ke ou menm tou. Petèt ou konnen yo deja, men mwen ta renmen ke raple w yo, e si w pa t konnen yo, ke w kab tou pran nòt de sa. E se de pawòl ki kapab ede w viv avèk yon jwi lavi e k ap pèmèt ke ou viv lontan e k ap pèmèt ke ou viv avèk jwa, k ap pèmèt ke ou viv avèk jwa. Kisa l ye? Gen yon prensip nan Labib, men ke Bondye li menm li etabli, ke nou menm lòm, nou menm lòm, nou bezwen pran gad a li menm. Espesyalman, m ap pale avèk gwoup moun ki fè pati kominote ke nou di se legliz, e ou menm tou ki pa nan kominote legliz yo, ki ankò non kwayan an Dye, ki pa ko ankò bay rekonèt Jezi kòm sovè w, kòm mèt e senyè w, ou ka pran nòt de sa, espesyalman pawòl sa li prale vè kominote sila yo. Mwen ta renmen di nou, selon sa m wè nan Bib la, mwen wè l ap moutre yon bagay kote ke nou bezwen aprann pa foure bouch nou nan bagay ki pa regade n. Espesyalman, espesyalman, selon 1 Kwonik chapitre 16, vèsè 22, si m pa twonpe m, li di, Ne touche pas à mes oints et ne fais point de mal à mes prophètes. Mezanmi, selon sa ke m ap gade sou les réseaux sociaux, m ap ede w ou menm ki petèt k ap fè pratik sa ou ki petèt p ap fè l tou. Kontinye viv jan w ap viv la si w pa ladan l. Se byen. E si w ladan l, mwen ankouraje w pa kontinye nan chemen sa. Paske nou chak, nou genyen an vid pa nou. Nou chak genyen an pwoblèm pa nou kèlkepa. Yon moun k ap foure bouch li nan yon bagay pale de lavi lòt moun. Men, yon moun ki se wen, ki se pwofèt, ki se zafè Bondye, petèt ou ka di, èske l se zafè Bondye vre? Èske moun sa se sèvitè Bondye? Ou èske se sèvant Bondye vre? Lefètke li deklare l, li pwononse l, nou bezwen fè respè nou. Nou bezwen pridan ansanm avèk li. Paske gen chatiman kontre moun ki ap pale de wen Bondye, de pwofèt Bondye. Gen chatiman. Lè ke yo fè erè a, yo fè. Olye ke si w pa konnen kijan pou w abòde sa yo fè a, vo mye ke w fèmen bouch ou, olye ke ou al pale yon bagay ke w pa t dwe di. Sa ka koz de grav chatiman, e byen petèt ke w te deja gen chatiman sou tèt ou deja. E sitou, souvan lè nou fè erè grav sa yo, nou konn twouve pa inyorans, an envolontèman tou, nou konn fin fè bagay sa yo, nou pa mande padon pou yo. Nou twouve se nòmal, nou fin kalonnen lòt la, nou fin di tout bagay, epi nou twouve sa se nòmal, nou pa menm mande padon e nou espere sitiyasyon lavi n va chanje. E poutan, li vin pi grav. Lè mwen gade dan la Bib, selon 1 Samyèl chapitre 24, 1 Samyèl chapitre 26, mwen dekouvri yon sekrè ki ale avèk ne fais point de mal à mes prophètes, ne me touche pas mes oints. Mwen dekouvri David, oh my goodness, David fè yon aksyon kote nou te kapab di, èske jodi a nou nan kondisyon si espesyalman nou ki se son les ouvriers dans le champ de Dieu, èske nou genyen kalite sa yo, nou genyen atitid sa yo? Pou jan ke mwen wè nou ap pale dans les affaires des autres. Nou bezwen pridan. David twouve l anfas yon Saül ki vin pou detwi l nan on pwen ou pa konnen sa David fè mesye an. Ògèy Sayil debòde. Mezanmi, fèt atansyon. Pandan n ap pale nan zafè moun, evite kite se lògèy ki anvayi n pou n ap pale konsa. Gen grav konsekans. Sayil pati dèyè David. Mwen ankouraje w li 2 tèks sa yo. Li 1 Samyèl chapitre 24, li 1 Samyèl chapitre 26, e ou pral li chapit 28, ou pral wè konsekans lè yon moun ap foure bouch nan bagay moun, ap aji. Bon, pa fòseman lè moun ap foure bouch nan bagay moun ki pa regade l, men w ap gade moun ki konpòte l tankou de wobo, ki konpòte l kòm de awogan, ki konsekans grav ki rive l, k ap atake moun ke w pa ta dwe atake. Ok, David, li menm, e anpil nan nou petèt pa konn istwa a, men David, se te yon ti nonm ki t ap grandi, ki te ap okipe bèt pou papa l, e jis o pwen, Dye, dans son amour, li pral eleve David. M ap rezime l, li eleve David nan yon dimansyon, kote ke David te vin al batay avèk Golyat, li touye Golyat, e la, se la, tout pèsekisyon David pral kòmanse. Men dans le chapitre 26, 1 Samuel, David pral twouve l anfas Saül, kote ke Saül te pati, li pran 3000 tirè delit, 3000 moun ki konn tire trè byen, 3000 moun pou pati dèyè yon sèl David. Ki te genyen, wi, te gen kèk moun, David te gen kèk moun avè l, moun ki te kòm sekirite nan lame l, ok? Men, Saül pati a 3000 moun dèyè David. Poukisa? Pou ryen. Men David te nan yon gwòt, anndan yon gwòt, e nan fon gwòt la David te ye a, e Saül, nan mach yo, yo te rive yon kote yo bouke, yo twouve ke yo ap dòmi, men Saül antre nan gwòt sa a pou ke li kapab ebèje li, e li, a lantre di gwòt, e Saül te twouve l ap dòmi. Men David te o pwofon. E David pral sòti, li twouve ke Sayil ap dòmi la. E David pran sèvitè David yo, di David, c'est le moment, men Bondye lage ènmi w lan nan men w. Tou fè sa w gen pou fè avèk li. David di avèk sèvitè l yo, Ne me touche, ne touche pas l'oint de l'Éternel. Ne fais point de mal. Ne fais de point de mal. David di mesye l yo pa touche l. E mwen p ap touche l. Mwen p ap touche l. E David ale jisko pwen. Li koupe ti moso nan rad la. Nan rad la. Epi, lè David fin fè sa, David fè l a yon entansyon pou l jis montre Sayil apre, si m te vle touye w, men sa k t ap pase. Men David fin fè l, David vin santi konsyans li repwoche l, li pa t dwe fè sa. Paske vètman ki sou Sayil la, se yon vètman presye. Konsyans vin repwoche l, li pa t dwe fè sa. E David vin di mesye yo, mande Bondye padon, paske nou te pale konsa. Paske David konprann, lè se Bondye ki mete yon moun nan yon pozisyon, e menm lè l fè erè, kite Bondye jwenn avè l, olye ke se nou k ap pale, jan ke n ap pale. Paske lè se mwen k ap pale, mwen ka atire mal sou tèt mwen, paske deja m deja gen bagay ke mwen bezwen mande Bondye padon pou yo, e kounye a m pral pran lòt bagay pou m mete sou li. M p ap ka fin fè tout detay nan tèks yo pou nou, men m ta renmen atire atansyon w. David te pran prekosyon pou l pa t touche Sayil. Malgre Sayil, Bondye te gentan livre, Sayil te gentan pa sou wout aza, Bondye pa t sou wout Sayil ankò. Men lefètke Bondye te gentan mete Sòl sou Sayil, David respekte sa. E David pa dakò. E nan chapit 28 la, Sayil re ankò pati dèyè David pou detwi l. David jwenn okazyon ankò. Sèvitè David yo di David, men opòtinite pou fin avèk mesye sa. David kontinye gade an senserite l, gade bon sans li, li pa manyen mesye a. E li pa pale mal de li. Paske li gon kote l prale. Li gon wout l ap fè. Li pa vle rale okenn chatiman sou tèt li. Men byeneme, mwen ankouraje w pa foure bouch ou nan bagay ki pa konsène w. Lè w pa konprann yon bagay, fèmen bouch ou. E menm lè w ta konprann li, ou pale ladan l, evite pote jijman ladan l. Bagay sa yo, yo frajil anpil wi. Yo frajil anpil wi lè nou ap pale de bagay ke nou pa konnen. Li mèt se yon senp moun òdinè. Alevwa pou de moun ki nan yon elevasyon, ki nan yon dimansyon ke nou ta dwe respekte sa wi. Menm lè ke nou pa dakò ak sa moun nan ap fè, nou bezwen respekte sa. E si nou pa respekte sa, li genyen de grav konsekans. Men byeneme, m ankouraje w. M kab ba ou yon temwanyaj ki kapab ede w konprann kòman li tèlman enpòtan pou nou evite foure bouch nou nan bagay ki pa regade nou. Ou menm ki se moun ki ap travay pou Bondye, travay pou Bondye nan pozisyon w. Se levanjil ou gen pou preche, preche levanjil. E preche levanjil pa vle di foure bouch ou nan bagay moun. Non. Preche levanjil pèmèt ke m ka egzòte yon moun. Preche levanjil pèmèt ke m ka ankouraje yon moun. Preche levanjil ka pèmèt mwen konseye yon moun. Preche levanjil pa ban m dwa pou m kanpe nan yon pozisyon kote ke m ap dechire do yon moun. Li pa ban m dwa sa. E li pa ban nou youn dwa sa. Pa bay pèsòn moun dwa sa. Li pa ban nou dwa sa. Temwanyaj sa, li ka ede w. Paske nou tout genyen des requêtes de prière pou nou fè devan Letènèl. Swa demand, swa priyè de konfesyon, ou swa des requêtes de prière ke n ap fè de demand, swa pou nou oubyen pou lòt moun. Ou n ap entèsede pou yon lòt moun. Yon jou, pandan ke mwen Ayiti, epi mwen t ap etidye Sendomeng, epi mwen al an vakans. Epi pandan ke mwen pase kay yon zanmi m, epi mwen chita, n ap pale, epi li ouvri televizyon. Pandan l ouvri televizyon an, epi se menm moman an, te gen yon chèn, li tou louvri sou yon televizyon ke yon legliz, yon asanble an Ayiti genyen. Epi, m jis santi m pa t, m pa konn, m pa t planifye, m pa t pwograme pou sa. Mwen jis san anndan m di m, di patnè a, fèmen televizyon an oubyen chanje l de chèn. Pa gade sa k ap pase la. Pou pa al pote, pou pa al nan gade jiskopwen pou ke ou kapab al pote jijman pou yon bagay ki pa nan sans ou, ou pral nan kritike l, di l chanje l, silvouplè, ou dimwens li fèmen l. Paske ou deja ou gen twòp bagay pou al mande Bondye padon pou yo, ou pa bezwen ap al mete sou sa yo de ankò pou ap al mande Bondye padon. Ou kapab al di o mesye sa, oubyen asanble sa, li ap fè bagay yo kontrèman a sa Bondye di. E tandiske, o mesye sa pa sèvitè Bondye vre, sa k di w li pa sèvitè Bondye? Olye ke mwen ap al pale de yon bagay ke mwen pa konnen, anndan m gentan egzòte m, pa foure bouch ou la, pa la, pa la, pa al la. Ou deja gen twòp bagay pou mande padon pou yo, pa mete sou yo deja, pa mete sou sa w genyen yo ankò. Mwen vin di w ou menm, pa mete sou tout sa w deja genyen yo ankò. E souvan, ou ka genyen, ou ka menm bliye, ou pa menm rann kont. Sa ka vin bloke w sou chemen delivrans ou. E m te, m pa t janm tande, m pa t janm foure bouch mwen. M sonje gen yon bon jou, gen yon sèvant ki vin kote m, li di m konsa, kisa m panse de tèl pastè a tèl pastè? M di sèvant, ban m di w yon bagay. Pou rekèt priyè ke m genyen, mwen m pa kwè m gen tan pou m ap al pale de tèl pastè a on lòt pastè. M pa gen tan pou bagay konsa. Paske m pa ka konnen si pastè sa, se pa mwen ki mete l kote li a, m pa gen otorizasyon m al foure bouch nan zafè yo. Bondye konnen tout. Si y ap travay pou Bondye, Bondye konnen. Si l p ap travay pou li, li konnen. Paske a la fen di tan, chak genyen pou yo rann kont selon travay ke yo t ap regle. Paske Labib di m konsa, lè se livrè a, lè se ble a, ble a pami livrè yo. Paske lè mèt lan vini, l ap pran, l ap pran pa l la e l ap mete lòt la, pay la nan dife. Se ke lè se yo, lè se yo kwase. W ap wè lèv, sa ki bon an, paske Bondye di anyen, pa gen anyen ki sekrè ki p ap devwale. Pa gen anyen. Anyen, anyen. E menm mwen menm k ap pale la, ou pa konnen vi m. Ou pa konnen m. M pa konnen w. Nou chak genyen yon bagay ke nou bezwen travay sou li. Olye ke n ap pale sou zafè moun, travay sou tèt ou. Ok, pou fikse pwoblèm pa w la. David pa t manyen Sayil. E sa te vin pèmèt Sayil vin konsyan. Se li k pa bon. Se li k pwoblèm nan. Se pa David. Men byeneme, lè n ap pale nan zafè bagay ki pa konsène n, li atire malediksyon sou lavi n. Li rann lavi nou kout. Gen de pwoblèm traka n tonbe ladan l. Se bouch nou n foure nan bagay ki pa konsène n ki koz nou kote n ye a. Ou pral di m sèvitè manti, louvri Bib ou gade nan Sòm 34 vèsè 12 a 15. W ap rann kont. Labib di konsa, David di, prensip sa a, ke l te di ne fais un point de mal à mes oints, ne me touche pas mes oints et ne fais point de mal à mes prophètes. David pral montre nou e kòman prensip sa a, ki rezilta li bay. David di, Venez mes fils. E m pral montre nou kijan pou nou genyen krent pou Bondye. Et quel est l'homme qui aime la vie, qui désire la prolonger pour jouir du bonheur? Préserve ta langue du mal, tes lèvres des paroles trompeuses, éloigne-toi du mal, fais le bien et poursuis la paix. Éloigne-toi du mal, fais le bien et poursuis la paix. E genyen an vèsyon an Semeur la, li di konsa, li di, chèche, se, poursuis la paix avec persistance, ténacité. Ténacité. Fè tout nos efforts pou nou viv dans la paix ak moun. Pa foure bouch nou nan bagay ki pa regade n. Lè n pa foure bouch nou nan bagay ki pa regade n, lavi nou va long sou latè e nou va genyen lajwa e nou va jwi lavi. David te jwi lavi. David te rive yon kote li di l p ap fè Sayil anyen. Li p ap manyen Sayil. Se pa li k ap touye l. Sayil ka mouri, lè lè l rive, oudimwens la al nan lagè, y a va, yon lòt moun ava touye Sayil. Men mwen, non, non, m p ap touye l. Gen anpil nan nou k ap touye moun ak bouch nou. Gen anpil nan nou se ak men nou touye moun, men gen anpil nan nou se ak bouch nou n ap touye moun. Sispann! E se chatiman w ap prale met sou tèt ou. E sa se yon pwoblèm dans le monde entier. Men nan kominote pa m nan, nan sosyete pa m nan ayisyèn, mè byeneme, nou sitèlman deja gen pwoblèm. Nou sitèlman deja gen pwoblèm, gen pwoblèm, gen pwoblèm. Nou foure bouch nou nan bagay moun twòp. Sa vin rale chatiman met sou chatiman. Sa vin rale pwoblèm met sou pwoblèm. Sa vin rale soufrans met sou soufrans. Nou pa ka sòti nan sa n ye a. Nou pa janm pran tan pou n revize lavi n. Nou chita bay moun responsab, moun responsab, moun responsab. Men souvan se nou k koz n ap soufri konsa wi. Sispann! Sispann! Nou pa rann kont nou foure pye nou twò lwen. Nou pa rann kont nou pa, anpil fwa si n konsyan menm dòmi n pa ka dòmi leswa. Lefètke pou jan nou foure pye nou anndan bagay moun, pou jan nou pale nan zafè moun. Si w pa jij, poukisa w jije konsa? Poukisa w pa preche levanjil, preche levanjil? Ou ka ap egzòte yon moun, ou ka ap ankouraje yon moun, vin avèk de tèks biblik, vin ak de tèks biblik pou w ka ap ankouraje l, egzòte l. Nou foure pye nou twò lwen. Nou foure pye nou twò lwen. M ankouraje n, m pote konsèy sa pou nou. Konsèy sa yo ka ede w pou w pran konsyans, pou w mande padon, pou w pa kontinye fè sa w ap fè ankò, pou w pa kontinye foure bouch nan bagay moun. Pase menm bouch sa a, li ka rale benediksyon sou ou, konsa tou li ka rale madichon met sou ou. Ou pito benediksyon oubyen ou pito madichon? Sa w vle? Kisa w vle? Pou wout nou, majorite nan nou ap pran ak legliz Kris la, se tris wi. Se tris nan tout nivo. Mesaj sa se pou tout nivo. Pa pastè, dyak, kèlkeswa nivo ou ye a, pi piti moun nan asanble a, nan kominote yo, nan wayòm nan. Mesaj sa pou ou. M ankouraje w. Evite foure bouch ou nan bagay ki pa konsène w. E menm lè bagay la, li ta konsène w, si w pa byen enbi de li, chèche enfòmasyon sou li. E lè w byen enfòme sou li, lè w ap pale sou li, di sa w gen pou di a, men evite pote jijman si w pa nan plas pou jije. Sa ap pèmèt ke tout pòt ki louvri devan w pou yo kontinye ret louvri, afen ke yo pa ret fèmen. Tout moun k ap foure bouch nan bagay ki pa regade yo, gen posibilite pou pòt ki louvri devan yo fèmen. E m deklare ke ou menm ki ap foure bouch nan bagay moun ki pa regade w, se pou konsyans ou repwoche w, pou mande w padon. E pòt ki te louvri devan w, pou l pa fèmen devan w. Paske Bondye renmen nou. Bondye vle delivre n. Moun k ap fè sa k pa bon an, kite l. Kite l. Kite l. pi devan, pi devan, ou pral wè rezilta. E souvan, ou ka di se pa bagay pa bon l ap fè, e poutan, sa l ap fè a bon. Kite l. Sa k pou di w se pa ou k ap fè sa k pa bon? Pandan w ap di li pa bon. Pandan w ap jije entèl. Sa k pou di w se pa bon? E ou pa bon. E Jezi Kris vini, li ba nou yon prensip ki vrèman saj. Li di avan menm ou retire bwa nan zye, ti pay, anvan ou retire ti pay nan zye lòt la, gad gwosè bout bwa ki plante anndan grenn je pa w. Gad kòman kay pa w sal, gad kòman lavi pa w sal, gad kòman fanmi w sal, gad kòman zafè w ap mal mache, epi w ap gad zafè lòt moun ki ap mache byen. Guys, an nou fè pridans. Sa ap evite ou tonbe dan de sitiyasyon difisil. E m dekouvri gen anpil nan nou ki dan de sitiyasyon prekè, konplike, n ap kriye anpil. Amèman. Nou nan tout jèn, nou nan tout vèy de nwi. Nou menm kay bòkò. Nou pa ka jwenn solisyon. Pwoblèm nan ou konn sa l ye? Se paske n foure bouch nan bagay ki pa konsène n. Nou pa aprann respekte moun. Ou ka respekte moun menm lè w pa dakò ak li wi. Yeah. Ou ka respekte moun menm lè w pa dakò ak sa l ap fè. Se pa figi l w ap achte non lè w fè sa. Se destine w wi ou pa vle bloke. Se destine pa w wi ou pa vle bloke. Se destine fanmi w ou pa vle bloke lè w fè sa. Li di soyez en paix avec vous tous. Car sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Ou kwè nou nan lapè avèk lèzot? Pou jan m wè n ap pale, pou jan m wè n ap pale nan zafè moun, ou kwè nou nan lapè? Ou kwè nou sanktifye? Reflechi. Mwen ankouraje w. E mwen wè rezilta sou temwanyaj ke mwen ba ou yo. E mwen avèk nan tan ke mwen te di zanmi m nan fèmen televizyon an a jodi a. Mwen wè repons, mwen wè rezilta sa ke Bondye t ap ede m konprann. Mwen wè chit, mwen wè chit anpil nan kominote sa yo. Se pa priye m t ap priye pou yo te, men sa pa konsène m, se pa mwen ki te mete moun yo. Bondye ap, chak tout fri, l ap tout fri, tout zèv yo ap parèt. Si w te vòlè, si w te vòlè, y ap wè w se vòlè. Si w yon moun serye w ye, y ap wè. E pa mwen k pou di l. E Lesenyè li menm li di konsa. Gen anpil moun k ap di Senyè, Senyè, men ki p ap rantre dan le wayòm. La, li di, an, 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 an. Li di, bokou apele, men pe deli. Ok? Gen anpil k ap vini an mon non. Men, se pa mwen k pou di se X ou Y. Sa k pou di w pandan w ap al eseye rache move zèb, e poutan se pa bon zèb la w ap rache tou. Soyez prudent, mes bien-aimés. Soyez prudent, soyez prudent. Pawòl sa yo se de pawòl de sajès. E se de pawòl ki ka evite ou pa fèmen pòt delivrans ou. Se de pawòl ki ka evite, ki ka ede w evite fèmen pòt sou wout lavi w. M ankouraje w. M espere ke Bondye louvri entelijans ou atravè pawòl sa yo pou konprann. Ou bezwen mete zip nan bouch ou, lè pou mete zip ladan l. Ou bezwen gen kontwòl bouch ou. Pase bouch sa, li gen pouvwa pou l detwi, li gen pouvwa pou l bay lavi. Fèt atansyon pou n pa detwi moun. Epi, lè nou panse nou sove, lè nou panse nou gen lavi etènèl, devan Bondye, lè l ap al jije, ou pral wè moun ou t ap foure bouch nan zafè l yo, ap parèt devan Bondye pral poze w kesyon pou moun sa w te detwi a. M ankouraje w, sispann foure bouch nan bagay ki pa regade w. Ke Bondye beni w e ke Bondye fòtifye nou. Sispann, sispann, sispann. Se pou byen w. Ok? Se pou byen w. Ke Bondye fòtifye nou. E ke Bondye chanje lavi nou. Ayisyen, lavi n bezwen chanje. Lavi n bezwen chanje. Nan tout nivo, lavi n bezwen chanje. Ke Bondye ede nou. M ankouraje w pataje videyo sa avèk yon moun. E share li, like li, e kite yon kòmantè ladan l. Mèsi anpil, e mwen renmen nou nan Lesenyè. Pa bliye, legliz la gen pou l antre trè byento. Jezi gen pou tounen. Prepare. M pa konn si w prè. Men sèl sa m konnen, ou bezwen prepare. Ke Bondye beni w. I love you all. In the name of Jesus Christ.